Madanm, ou ochwa. Swa pitit ou a oubyen mari w la. Chwazi yonn pou m tiye. Fè vit! Wè, kite m kenbe w. Kite m kenbe w, gason. Kite m kenbe w, kite m kenbe w. Mwen m kenbe w, gason. Mwen m kenbe w. Kite m kenbe w, gason. Bon sa manman arivis sa gen la? Li pa t espere si l ta gen pitit. Maten midi swa ou wè fi avèk yon timoun nan lari a ap pwomennen kouri moute kouri desann. Sa vle di pou yo ka wè l gen pitit? En en Roselèn pa fè sa, pa di sa. Bon se pitit li li ye. L ap jwe ansanm avèk pitit li, ou pa sipoze di sa. Kite m kenbe w, kite m kenbe w. Mwen m kenbe w gason, mwen m kenbe w. Kite m kenbe w gason. Ou wè. S on bèl bagay l ap fè la a wi. Lè yon manman gen yon pitit, li sipoze bay love, se pa chita sèlman boure timoun nan manje, epi kache timoun nan anndan yon kay epi pa fè jwèt ansanm avè l. S on bèl bagay l ap fè la Roselèn. Sa vle di pou ou menm ou panse s on bon bagay l ap fè. Chak jou pou yon timoun pwomennen an, sa s on bon bagay? S on bon bagay l ap fè wi Roselèn. Se pitit li l ap bay love la wi. Kite m kenbe w, kite manman kenbe w. Kite. Èske w wè? Ou menm tou ou kanpe bò bòl la, si w te nan plas li, sa w t ap fè tou? Oh, m t ap fè l. Bon, si w gen yon timoun Roselèn, sa w t ap fè, se sèlman boure l manje epi anyen ankò? Ou p ap jwe ansanm avè l, ou p ap bay love? M pa di m p ap jwe avè l, men fi sa li diferan. Maten, midi, swa l avèk yon timoun. Ou pa janm wè kote l ak mari l la fasil. Toutan yon timoun ap pwonmennen, depi w wè l fè lè sa yo, l avèk yon timoun l ap pwonmennen, kouri moute, l ap kouri dèyè timoun nan, tan kòmsi se chen ak chat. Paske l renmen pitit li, Roselèn. Paske l renmen pitit li ki fè l ka fè sa pou li. Ou pale sa de renmen tou. Oh, e pa renmen l ye? Ou di ou pa janm wè l avèk mari l la, mari l gen tan pa l, pitit la gen tan pa l wi, Roselèn. Sa w ap di konsa? Vrèman? Oh. Sa vle di pitit la gen plis enpòtan nan je li. Sa vle di, tout gason jwenn yon timoun, ok pou l ka fè wè. Sa vle di moun ki pa gen pitit yo pou l ka fè wè. Ah, pa gen manman k pa renmen pitit yo non, Roselèn. Sa w ap di konsa? Kite m kenbe w, kite m kenbe w, kite m kenbe w gason. M kenbe w vit gason, m kenbe w. Woy, pitit gason m lage m atè. M renmen w anpil, tande pitit gason m. M renmen w anpil. Manman w renmen w ak tout kè l, tande. Pa gen anyen m p ap fè pou ou. Tout sa k vini pou m pran pou ou, m ap pran yo, tande pitit gason. Manman w renmen w ak tout kè l. Dakò? Ou pa renmen manman w tou? Fè yon ti bo pou manman w. Wi, m renmen w tou gason m, m renmen w tou cheri. Tande? Ou wè lè w gran, tout sa w vle, manman w ap vle l avè w. Tout sa w pa vle tou, manman w p ap vle l. Tande pitit gason m? Paske m konnen se sèl ou menm mwen genyen. M prè a tou pou ou. Antouka, nan nivo sa manmanzè ye a, li p ap bon pou li, pou l chanje tanperaman l. Li sanble yon moun ki pa t espere. Men pou mwen menm, mwen se yon bèl bagay l ap fè la. Dayè se love l ap bay pitit li. Lè w gen yon timoun, ou sipoze bay pitit ou love. Fò sa fè timoun nan santi li enpòtan nan je w. Sa, timoun piti sa l konnen? Sa l konnen? Kòman sa l konnen, Roselèn? Kòman l pral fè konprann enpòtans lan la? L ap konprann li byen. Oh, timoun kounye a, yo fèt a tout lespri yo, wi. Vrèman? Wi. Mwen m pa ka wè fi sa ak timoun sa. Mwen m byen renmen sa l ap fè a. M byen renmen sa l ap fè a, Roselèn. Ebyen ok. Yon bèl bagay l ap fè la. L ap bay pitit li love, l ap jwe avèk timoun li. Ou pa gen anyen pou wè nan sa. Kòman m pa gen anyen pou m wè ladan l lan? Bon, kot sa regade w tou, Roselèn? E pa bagay pa regade. Sa e bagay arivis, moun ki pa t espere si w ta gen yon timoun. Li pa pèt arivis. Paske tout jounen ou pa ka yon timoun, w ap kouri sou yon plas, w ap kouri moute, w ap kouri desann, li pa bon konsa. Men Roselèn, gen moun ki ta renmen gen yon timoun pou y ap kouri moute, kouri desann konsa avè l, yo pa ka jwenn li. Y ap mache nan tout pye sen. Sa l ye la? Rele Bondye pou yo jwenn yon timoun konsa pou y ap jwe avè l, yo pa ka jwenn wi. Rele Bondye, rele sesi, rele sela, poukisa? Oh oh! Pou anmèdan. Ebyen, gen moun ki ta renmen jwenn anmèdan, l pa ka jwenn li. Vrèman, mwen menm, m pa ka fè pitit, m ap rete konsa. M pa pral nan priye Bondye, bagay sesi sela. E pa sa yo pou fè m renmen timoun nan. Sa vle di pwonmennen a timoun nan, e pa sa k pou fè w renmen yon timoun nan dènye nivo. Sa vle di timoun nan menm li menm se yon dènye bout. Ah, franchman, Roselèn, e pa sa w genyen non, m pa kwè e sa w genyen. M pa kwè jwe moun nan ap jwe avèk pitit li te ka ba w pwoblèm pou sa. Wi, l ban m pwoblèm, paske m wè l twòp nan zye m. Oh oh! Jalouzi w la rive twò lwen, Roselèn. Oh, moun nan ap jwe a pitit li, ou di w ba w pwoblèm. Gad on koze, mesye. Fè on ti bo mwen ankò, fè on ti bo mwen. Ann ale, ann ale. Atan konsa, Mika ka gentan vini, wi. Woy. Woy. Ann ale. Rose? Rosna? Rosna? Rose? Bon, ki kote Rosna fè la? Chak jou m ap pale l m di piga l soti pou plezi bon tan. Kon wè timoun nan wi, li pran l soti l al fè jwèt ansanm avèk li. Ti pitit gason m, manman w renmen w anpil, tout sa mwen genyen se pou ou. Ou pa bezwen pè, tout sa w bezwen m ap ba ou l. M ap toujou la pou ou, nan nenpòt moman ou ye, manman w ap toujou la. Oh! Papi, ou gentan vini? Papi kisa? Papi kisa? Ki kote w te ale la? Ah, cheri, ou konnen. M t al mennen timoun nan fè yon ti jwe. M te gentan konn sa. M te gentan konn sa. M konnen se timoun nan ke w renmen ou pa renmen m vre. Ou pa ban m pyès enpòtans nan kay sa. Vire tounen w pran yon timoun, soti nan lari ansanm avèk li. Hein? Men non cheri, sa w panse a e pa sa. Timoun nan mande pou l jwe tou. Se pa chita la ba l manje nan kay la ba l bwè epi pa jwe avè l non. Gen de pafwa timoun nan bezwen lanmou manman l. Li bezwen lanmou papa l tou. Se pa paske w pa papa timoun nan se James ki papa l pou w aji konsa cheri. Pa de kesyon! Se renmen ke w pa renmen m. Se timoun nan ke w bay plis enpòtans. Non cheri, m renmen w, sa w panse a e pa sa. M renmen w, m renmen timoun nan tou. Se pa vre Rosna, ou pa fucking renmen m man. Si w pa la cheri, se nou de a k nan kay la. M pran timoun nan m al jwe avè l. Chak jou, chak jou se menm bagay la. Jodi w fè sa, demen w fè sa, lòt demen w fè sa man. Oh. Men cheri, se sèl timoun nan m gen la pou m jwe apre ou menm wi. Depi w pa la, se timoun nan pou m jwe, kiyès ankò? Bon ou menm avè m, se nou de a k pou ta pran timoun nan pou n mennen l jwe. Ou pa la m fè sa cheri. Se pa paske timoun nan pa pou ou a pou w ap aji konsa. M renmen w cheri, ou pa bezwen aji konsa. M renmen w tou. M renmen w. Se pa sèl timoun nan m renmen. M renmen w tou. Fò w pa aji konsa tande cheri. Papi, ou pa bezwen fache. M renmen w tou tande. Ou pa bezwen fache. M renmen w, m renmen timoun nan tou. Pa fache. Paske se nou de a m genyen. Se avè nou pou m jwe. Lè w pa la, m pran timoun nan. Men lè w la, m ba w love la, m bay timoun nan love la tou. Tande? Pa fache pou sa. Relax avèk madanm. Ou byen konnen. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. M renmen sa. Kijan travay la te ye la? Tout bagay ok. Ok. Ou poko ap retire rad sou ou? Non, m pral regle yon bagay m ap vini kounye a. Ah, ok cheri. Ou menm manje ou pa manje? M ap vini. Dakò chouchou. Fè pridan. Dakò. Dakò. Kouzin. Kijan w ye la, Mika? Mwen pa anfòm, men. Sa k ap pase w m wè w fè ti figi w fennen konsa? Wozna k ap fè m fache konsa. Oh, sa w gen ak Wozna la ankò? Ou konnen m reyalize ke Wozna pa renmen m, se kòb mwen li bezwen men. Sa k pwouve w sa, Mika? Kote w jwenn bagay sa w ap repete la? Vire tounen Wozna, se timoun nan l ap pran, l ap jwe ansanm avèk li, se timoun nan ke l bay tout enpòtans yo men m pa gen okenn valè nan je Wozna. Men Mika e pitit li, kòman pou l pa ta jwe a pitit li a? M pa di ke l pa jwe ansanm avèk li, men sa rive twò lwen. Kisa w vle menm? Wozna pa ban m enpòtans nan relasyon an men. Se timoun nan ke l bay pi tout enpòtans yo. Genlè se. Serye ak sa w ap rakonte m la? Oh, genlè se Jamès ke l toujou renmen wi. Kote w jwenn ak koze sa w ap di m lan la Mika? Mika met pye w sou tè tande. Pye m pa sou tè? Se pa. Mika e pitit li sipoze bay pitit li love, atansyon, ou pa konnen timoun nan bezwen sa? E manman pitit la li ye, e timoun li, fò l ba l atansyon, fò l pale a timoun li. Ou pa ka di l pa renmen w pou sa. Ok m konnen l sipoze ba w ti tan paw la men pitit la ou pa ka kont li paske lap ba pitit li love lap lap oh kisa kap pran w konsa Mika Mika ou pa konnen Rosna renmen w anpil. Rosna pa renmen m kouz. Mika tout manman sipoze oryante pitit yo nan sa ki bon ou pa ka kont sa. Si l pa oryante timoun nan, kiyès k ap oryante l pou li? Chak manman ta sipoze fè travay ou wè Rosna ap fè a wi. Se sa ki ap rann timoun nan yon moun demen si Dye ve. Kounye a si w te wè l lage l nan lari a la, li pa gade l menm, kounye a la, sa w panse, kòman w te panse timoun sa ta pral leve, ta pral viv? Si chak manman ta fè sa Rosna ap fè a, ou konnen vi a t ap bèl? Timoun ou ak lage nan lari a fon seri bagay la yo pa tap fèl Mika, Mika met pye w sou tè e manman pitit la li ye li sipoze bal oryantasyon li sipoze bal sa w wè lap bal la love li bal sal merite sal sipoze bal ou pa ka enpeche sa. Men, degaje w. Degaje m kisa? E sa Mika, sa m fè avè l? M ap tann ou nan 5 lan, bò ti raje a. Pou fè kisa Mika? Mika Mika met pye w atè. Sa Mika ap remèt mwen la? Nana, degaje w. M ap tann ou nan 7 la, pran Rosna lakay lan, m ap tann ou lòt bò a. Ou p ap bwè ankò? W ap bwè toujou? Wi. Kounya la, nou pral fè yon ti jwèt. Tande? Vin fè 3 ti kochon. Vire fas ou konsa. Ann fè 3 ti kochon. 1, 2, 3, 4. 3 ti kochon ki t ap jwe domino. Youn fè van, yo mete l deyò. Ou menm ki deyò, ou deyò, m pa deyò. Ou menm, ou menm, ou menm, ou deyò, ou deyò, ou deyò, ou deyò, ou deyò, wi. E pa mwen ki deyò, e ou menm ki deyò, e ou menm ki deyò, e ou menm ki deyò. Ok, ok. M dakò, m dakò. Ok, m deyò, m deyò. Met chapo nan tèt ou. Ou serye Mika? Oh, si ke ou di ke l renmen m, pwouve sa men. E pa m ba w yon zam? Mika, ou rive jis, oh, ou rive twò lwen Mika, non, e madanm ou ye renmen w Mika ou pa sipoze fè sa. Kèt, Nana, mwen ba w yon zam, m ap tann ou nan 5 lan, bò ti raje a, ok? Kounye a Mika, ou vle m al kidnape Rosna lakay li pote ba ou? Kèt, m pa di w kidnape l non, ou di ke l renmen m, demoutre m sa men. E pa m ba w yon zam? Men lanmou an pa rive jiske la Mika. Lanmou an rive jiske la paske se mwen menm ki konn sa ke m ap andire an men. M ap tann ou. Hein? Madanm, madanm, hein, ou pa bezwen fè m anyen non. Kisa w bezwen? Kisa w bezwen? Ou mèt di m kisa w bezwen? Kisa w bezwen? Pran pitit la, soti. Wi, m ap, m ap, m ap soti avè l. Wi. Ou pa bezwen fè nou anyen. Ou pa bezwen fè nou anyen. Ou mèt pran tout sa k nan kay la. Ou pa bezwen fè nou anyen. Ou pa bezwen fè nou anyen. Ou pa bezwen fè nou anyen. Mache, mache. M ap mache, madanm. Oh, Mika. Leve w! Mika? Kòman w fè la, Mika? Bebe, gen menm yo menm nan. Silans! Nou pale twòp. Madanm, ou ochwa. Swa pitit ou a oubyen mari w la. Chwazi yonn pou m tiye. Fè vit! Fè vit! Mika! Mika! M renmen w anpil, Mika. Silvouplè Mika, pran swen Ruth pou mwen. Pran swen Ruth pou mwen. Fè kòmsi se mwen ki te la. Pale cho, pale cho, pale cho. Wi. Fè kòmsi se mwen ki te la Mika. Pran Ruth kòm pitit ou, jan ke ou wè m t ap sèvi avè l la. Sèvi avè l pi byen ankò pou mwen. Tanpri. Pran l. Pran Mika. Pran Ruth. Pa kite l wè bagay sa yo. M aksepte pou m mouri nan plas la. Men, pa touye m devan timoun nan, tanpri. Kite Mika avèk timoun nan viv. Ou mèt pran m. Mika. Ou serye de sa w ap di a? Wi. Tiye w nan plas yo? Wi, tiye m nan plas yo. Sèl sa m priye w an gras, pa touye m devan yo. Mika, m renmen w anpil. Pran swen Wood mwen. Ou dakò mouri nan plas yo? Wi. Kilè w pa tande sa m di w la? E pa sa m di w non. Ant mari w la oubyen pitit ou a, kiyès m pran? Ou ochwa. Ebyen madam, m ba w chwa m deja wi. Kite yo viv. Kòman, kòman, kòman? Wi, ou mèt kite yo viv, ou mèt pran m nan plas la. M felisite w. M ba w chans lan, w mèt ale. Non. Se pa tout moun ki gen kè sa. Ale non. Deplase lè m di w di non. Ale. Se pa tout moun ki gen. Ou ba nou chans sa tout bon? Ya, nou mèt ale. Se pa tout moun ki gen kè sa, ki chwazi mouri pou pitit li ak mari l. E pa tout fanm ki gen kouraj sa. Deplase, ou mèt ale, nou mèt ale, leve. Men madam, se yon chwa wi m fè, madam, se yon chwa m fè. Tanpri, ou pa bezwen touye m pa do devan timoun nan. Ou mèt pran m senpleman. M pap tiye w, e mwen k bon, e mwen k di w ale. M chwazi bon, kite w ale. M pap tiye w, ou mèt ale. M pa kwè w t ap vin lakay la pou pran m konsa, madam, pou vin la avè m apre sa pou di m ale konsa. Paske m chwazi. Sa w fè a, sa w fè a li touche m. Se pa tout moun ki gen kran sa, ki gen mari l, sitou petèt pitit la w te ka di sa, men mari mesye a. Ou chwazi bay vi w pou mari w, e pa tout fanm ki gen kè sa, mwen menm se yon fanm m ye, sè ke m felisite w, m di w ale. Ok, ebyen ann ale non cheri, li pap touye w, li pap touye w. M pap tiye w, ou pa bezwen pè, ou mèt ale. Ou mèt ann ale, li pap touye w tande. Mèsi anpil wi, mèsi anpil. Nou pa bezwen remèsye m. Ok. Sa touche m antanke fi. Ou mèt ale, ou pa bezwen pè non, ou mèt ale. E mwen k di w ale. Bebe, e pran wout. Tande non, ou mèt ale lakay la wi. M pral regle yon bagay devan an la. Kòman m mèt ale lakay ou pral regle yon bagay devan? An Mika, apre sa k fin pase a la, ou pral kite m al lakay la pou kò m epi ou pral regle yon bagay? Non, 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 mache, mache, n al lakay, n ale. Non, bebe, ou pa bezwen fè tèt ou cho. Ale. Non, m pa pral lakay pou kò m. Mache. Mon amour, ou mèt ale, m ap vini. Kisa w pral regle dèyè a ki enpòtan konsa? Yon bagay ke m pral regle, men. Non, Mika, lakay pou n ale. Lakay pou n ale, pou n al regle sa n pral regle a. M p ap kite w al fè dèyè a la epi mwen menm pou m al lakay pou kò m. Men, m mèt ale, m p ap gen anyen non, cheri. Kòman w fè konnen w p ap gen anyen, Mika? Mache pou n al lakay. Ou panse moun nan t fè aksyon l pa gentan al fè wout li? Menm si l te gentan al fè wout li. Sa vle di ou pran sa k sot pase a la pou yon jwèt. Mache Mika, mache ann al lakay. Mon amour. Mache Mika. Ale, pase ale, ale, ale. Non, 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 m pa prale kite w la. M p ap deplase. M p ap deplase kite w la. Ok. Tèt ou di twòp. Pran timoun nan mache. Bon, bon, ann ale, Sola. Mache, mache. Ann ale, cheri. M di Mika sa, ti dam nan renmen l, Mika refize kwè. Mika jis wè l ap ba pitit li love, men se pitit li l ye, e nan zantray li li soti, li sipoze renmen pitit li. E pa tout fanm non k ap fè sa. Ti dam nan asepte ba l vi l pou Mika. Epi Mika pa konprann sa, Mika panse e pitit la li pi renmen pase l, li pa renmen l vre. Men se pitit li li ye, li sipoze ba l love. Ou wè, fò Mika te eseye fè sa pou l te konprann verite a, ebyen a pa l wè l. Li pa t konprann sa paske lè m te konn di l sa, li te panse e manti, manzè pa renmen l vre. Manzè asepte mouri pou Mika wi men kiyès k ap fè bagay sa? Pa gen moun k ap fè sa non, ki fanm? Bon mwen m p ap fè l. Mwen menm. Pou m mouri pou gason, gason sa ta pri m anpil. Oh! Ban m deplase la tande. Gade, gade, gade aksyon manzè. Ah, fò Mika tire yon leson la wi. L'amour existe. Yo di m li mouri, yo di m li fini, men mwen santi l nan chak souf mwen. Mika, degaje w, degaje w. Ann pran rad nou, ann pran rad nou. Pran rad ou pou nou ale, paske yo rayi nou nan zòn nan. Yo pa vle wè nou nan zòn nan. Depi w wè yo kidnape nou, yo ban nou chans lan. Yo lage nou, ann sove poul nou, ann kite zòn nan. Pran, pran, pran rad ou. Eh, poze w, poze w. Ou pa bezwen pè, pa gen kot, pa gen pa ke n ap fè, oke? Kòman pa gen pa n ap fè a, Mika? Kèt. Ou genlè pa wè sa k fèt la? Mon amour, nou p ap fè yon pa, men. Non, Mika, nou pa ka pa fè yon pa. M ap vini, cheri a. Ann nou kite zòn nan. Kote w prale, Mika? E m pral avèti polis. Non, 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 pa bezwen avèti polis. Ann nou degaje nou, ann pran sa nou gen la, nou lage poul nou, paske vi nou pi enpòtan pase kay lan la. Ann ale, ann ale. Ann ale. Ah, pa gen pèsonn ki rayi nou vrèman. Kòman pa gen pèsonn ki rayi nou, Mika? Ou genlè ou malad, Mika. Ou genlè malad, m pa konprann ou. An pou moun pran yo kidnape nou, yo mete nou yon kote, jis yo mete nou ochwa. Chans pou nou yo lage nou. Kounye a m di w konsa ann pran bagay nou, ann kite kay la ou pa vle. Kounye a ou pral avèti lapolis, kisa lapolis pral fè? Sa pou di w tou lapolis pa nan konbinezon. M pa nan bagay sa. Relax ou mon amour, relax ou ok. Kòman relax mwen Mika? Sa sa vle di? Ah, relax ou bebe. M pral avèti lapolis. Non! Ke, tande, m pral avèti lapolis ke gen yon atak ki fèt sou nou. Ou konprann? Pou sa pa repwodui ankò. Ok, ou pral avèti lapolis. Èske yo tounen la, yo pran nou atò, yo fè yon fen avè nou? Se sa w bezwen? Kiyès ki pral fè fen avè nou an? Menm moun ki te kidnape, paske nan zòn nan la, nou pa gen renmen. Si w wè yo ka fè nou sa yo, nou pa gen renmen. Ah, m pa sou bo la, m pa sou je t'aime. M ap vini, mon amour. Kite m ranje sa yo, Mika, kite m ranje sa yo. Mete sa la, m ap vini tande bebe. Bon, sa Mika ap fè konsa a? Mika! Mika! Gade koze mesye, genlè tèt Mika pa dwat non. An, apre tout sa k pase la, pou moun nan vini pou l pran ti sa l ap pran yo, pou nou deplase n kite zòn nan tou dousman san okenn moun pa konnen. Kounya pou l di l pral avèti lapolis, li pa tande lè w pale. Eh? James, e pi gwo erè w te ka fè wi, ou kite Rosna. Men ki pwoblèm ou te gen ansanm avè l menm? Presyon, ou mèt di sa fò men. Rosna ke relasyon nou kraze a, se pa Rosna ki lakoz non, men pito se mwen menm. Paske, m wè Rosna ap bay pitit la love. M met nan tèt mwen se renmen ke l pa renmen m. M tonbe fè vakabon. Kounye a erè ke m fè yo pèmèt ke l ale. Mwen menm, m pa t konprann si se timoun nan ke l t ap bay love li t ap oryante l nan yon bon chemen. Pou mwen, m panse se renmen ke l pa renmen mwen. Pandansetan se pa t janm sa. Epi, m kite l ale. Kite ke m kite l ale a, se lè ke l fin ale, m wè se nan erè ke m te ye wi. M pa kwè m ap janm jwenn yon bon fanm konsa non. Paske yon fanm ki renmen pitit ou, ki ap oryante pitit la, se paske l bezwen wè yon bon demen pou ou wi. Paske si timoun sa a vin kèlke choz nan lavi a demen si Dye ve, l ap bon pou nou menm ki paran an. Men kounye a w wè sa. Egzakteman fucking gyal, mwen m pa t janm met sa nan tèt mwen, mwen m panse se renmen fucking gyal la pa renmen mwen. Ebyen James, m p ap ba w manti. Ou p ap janm jwenn yon fanm tankou Rosna ankò non. Jamè! M p ap jwenn yon fanm konsa. Li pa yon bagay ki osi fasil non pou jwenn yon fanm k ap sakrifye vi l pou ou menm avèk pitit ou epi ou pa konprann sa. Oh, m pa t konprann li. Mwen m panse se renmen ke l te, li pa t renmen m. Pandansetan se mwen menm ki pa t met tèt mwen an plas pou m te wè se renmen ke l renmen nou. Paske yon moun k ap oryante pitit ou se paske l renmen w. Li wè, li bezwen wè yon bon demen pou ou, gyal. Ebyen lè w wè sa James, li two ta pou ou. Bagay la two ta pou mwen. Ou pap janm jwenn yon fanm konsa nan vi w ankò. Rose, mèsi wi. M pa t panse si Rosna te renmen m nan nivo sa a non. E la w te bezwen rive wi. M pa t di w Rosna renmen w Mika. Se ou k t ap fè tout sa w ap fè a. M te di w Rosna renmen w. Dayè moun nan gen timoun li, li sipoze oryante pitit li, ba pitit li love. Sa w wè l ap fè a se dwa manman l l ap fè. Se manman pitit la l ye, ou pa ka enpeche sa. Ya, men m te panse w lekontrè. Se pa tout fanm non k ap rive nan yon pozisyon konsa pou yo di l fè yon chwa ant pitit li e mari l pou yo touye, l chwazi di touye l pito. 90 pousan fi, rarman ou jwenn yon grenn ki pou pran yon desizyon konsa. Antouka, se mwen menm ki te nan fènwa, m pa t konprann kòman madanm mwen renmen m. Men kounye a. Ou wè verite a. M panse m ap vin renmen l plis ke jan ke m te renmen l lan. Mika, kenbe madanm ou di tande. Kenbe madanm ou wè Bondye fè w gras, li ba w yon bèl ti fanm konsa ki vrèman renmen w, kenbe madanm ou di. Afè w ap di madanm ou pa renmen w, w ap dit, w ap dat, kenbe madanm ou. Ou wè travay l ap fè a, se travay manman l ap fè, li sipoze bay pitit li love. Si, ou wè si chak grenn timoun te jwenn yon paran tankou Rosna ap fè pitit li a pou oryante l konsa, peyi a t ap on jan chanje. Sa w wè l ap fè la se travay li, devwa l pou l fè l. Kite l oryante pitit li, kite l bay pitit li love. Ou pa ka enpeche sa. Ou p ap janm jwenn fanm sa ankò. E kote l ale a, m pa kache di w, sa w pa t konn fè pou li, se li menm Mika ap fè pou li kounya. Monchè! Ou pèdi fanm lan nèt wi. Gyal, m pèdi li, m pèdi li, men m kontan paske l jwenn yon bon nèg, li jwenn yon nèg ki renmen li, m kontan pou li gyal. M wè lapli a vle, m wè lapli a vle vini la. N ap gentan pale gyal. Dakò James. M lapli ap vini, m ale. Lè moman paw la èske l pa ba ou l? Li ba ou l, men si se moman pou l ba, pou l oryante pitit li a, kite l fè travay li, ou pa ka enpeche sa. Ya, se mwen menm ki pa t konprann kòman ke l renmen m. M te di w sa w pa t vle kwè m. E sòt, e la ou te bezwen rive. Mika, sèl sa m ap di w kenbe madanm ou di. E pa tout gason k ap jwenn chans sa. Mwen menm, m pa kache di w, m p ap fè sa pou yon gason. M pral mouri pou nèg, m p ap fè sa. Ou konn sa ki te nan tèt mwen? M te toujou panse se paske timoun nan pa pitit mwen, li gen dwa panse ke m p ap ret ansanm avèk li. Li jis pa rete sou mwen. Mwen se sa ki te nan tèt mwen kouz. Men. Ebyen se sa k nan tèt ou menm wi ki fè w mete nan tèt ou li pa renmen w lan. Rosna fè diferans lan. Se pa t janm sa. Paske sa ke l ap fè a jan ke w di an, se dwa yon paran. Lè timoun nan, lè timoun nan konsa, pou ba li yon liy, e liy sa ke w ba li an, pou l vin yon moun demen si Dye vle. Apre w kòmanse sou tè a. Kòmanse sou, ou kòmanse sou tè a. Paske lè ke w gen timoun nan, levasyon ke w ba li lè l piti an, se sa ke l ap kenbe. Donk, m ta renmen tout fanm fè menm jan Rosna fè an, lè ke w gen timoun nan, trete l byen, ba l love ke l merite a, menm jan ke w trete mari w, manman w, papa w. Ou pa wè? E rayi yo rayi nou nan zòn nan wi. Yo rayi nou yo pa vle wè m. M ap gentan sove poul mwen. Yo p ap jwenn mwen. Kon sa m ap fè? M p ap regle anyen nan zòn nan. Hein? Pou yo gentan rayi w nan dènye nivo sa, pou yo menm arive kidnape w. Hein? Lòt la menm ap di w li pral avèti lapolis. Sa lapolis pral fè pou ou? Lapolis p ap itil ou anyen. Okontrè, lapolis se moun l ap fè pou ou. M pran 2 grenn sa yo. M ap gentan pran vye dra sa. Met kote m rive a. M ap viv kanmenm. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Ann ale. Met nan tèt ou gason m, met nan tèt ou. Yo p ap jwenn nou ankò. Ann al tann Mika deyò. Mete. Ann ale, ann ale. Mika? Mika! Bon kote l gentan fè la mezanmi? Ou di moun nan pou n kite kay la, li gentan sove anwo mande w kote l fè ou pa konnen. Mika! Sa m pa renmen avè l la. Moun pa t ap menm konnen si m gentan kite la. Men li menm l ap fè w rele l, rele l, rele l. Pandansetan li gentan konnen ou di l w ap sòti la. E m ta swete tou, etanke bòpè, pou w pran grad papa pitit la, jan Rosna ap fè a. Wi. Paske m santi gen de bagay ke m manke fè. Se pa paske timoun nan pa pitit mwen. Pa pitit ou, ya. Pou ke m ap aji yon fason. Gen travay pou m fè nan ka sa. Dèfwa lè ke ou se bòpè timoun nan, ou gen dwa devni yon papa pou li. Yon bon bòpè fè yon bon papa, menm jan yon bon mennaj fè yon bon mari. Egzakteman, sa ke ou di an se sa. Gon travay ke m manke fè, m panse kounye a m ap fè l. Menm travay, m ta swete menm travay Rosna fè a, fè l tou. Ya, ya. Epi w ap wè, Rosna pa t janm renmen pitit la plis ke ou vre. Men l te vle ba nou toulede tan pa nou. Egzak. Chak moun gen lè pa yo, tan pa yo. Pitit la sipoze gen tan pa l, ou menm ou sipoze gen lè pa w. Kenbe ti madanm ou tande, madanm ou renmen w. Dakò, mèsi kouz. Se kounye a m santi m nan limyè, m te nan fènwa. Felisite Rosa anpil wi. E pa tout fanm k ap gen kouraj sa non. Se kounye. Oh gwo aksyon w fè la wi kouz, m pa ta swete. Humm antouka gwo bagay ou fè la wi. N ap pale, kenbe zam nan tande. Dakò. M a gentan pran l. Oh se m fin pran zam ou, m ap tolere lakay mwen non papa m pa nan cho. M pral pase achte yon bagay la men. Se sa k fè m pa pran l. M ap tounen. Ok, menm si w pa pran l jodi a men nenpòt lè pase pran zam ou lakay la. Dakò kouz. Dakò. Jere madanm ou. Ok. Dakò. Humm. Kounya e kounya l wè Rosa renmen l la humm. M te di l sa l te panse manti kounya l wè verite a. Lè yon fanm renmen yo pa konnen. Kite yon fanm li te jwenn la k t ap mache bay si bay la ki pa t gen tan pou li, li t ap renmen l, li pa t ap fè tout sa l ap fè la non. Humm mwen k Rosna pou m te di tire l pou m te wè sa l t ap fè. Lè sa l t ap wè Rosna pa renmen l vre, e pa tout fanm non. Kite se yon vakabon, vakabòn li te pran nan lari a t ap mache fimen, bwè kleren, li t ap renmen l, li t ap wè l renmen l. Se konsa yo ye wi. Humm Rosa yon bon timoun li ye, si l pa kenbe l li konnen. Mika nan ann ale ou m tap tann ann ale. Ki kote ou prale? Ann ale Mika ann kite kay la. Sa k te enpòtan yo m pran yo deja e nan valiz la ann ale. Ban mwen sa cheri. Ann ale kòman ba ou sa Mika? Sa w ap regle konsa? Ban m mete valiz la anndan pou ou. Non Mika ann ale. Pa kite m pale fò non pou vwazinay pa konnen kisa n ap regle. Ann ale, n ale, n ale. Cheri, ou pap fè yon pa non. Kòman m pap fè yon pa? Apre sa k pase la, m pap fè yon pa ankò? Men kote tèt ou ye, Mika? Men sa pa yon pakèt bagay non, sa k pase an. Mika, yon sèl bagay m ap tann nan men w la, ann deplase. Ann antre ti pitit. Ki bò w pral avè l? Non, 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 non. Non, Mika. Tonnè, met timoun nan atè, Mika, ann ale. Mon amour. Sa ki pase a pa yon bagay ki grav menn. Kòman w fè konnen li pa yon bagay ki grav? Pa gen moun k ap tounen la ankò non. Pa gen moun k ap tounen la. Yo menm ki di w sa. E menm si yo te di w sa, ou kwè nan yo menm? Ann ale Mika, ann ale. Moun pa konn vin chans de fwa, tande. Ann ale, ann ale. Ann ale! Bon, ou te asepte pou w mouri pou mwen, cheri, w ap fè tout bagay sa yo. Enben kounye a, yo ban nou chans lan, an nou deplase, ann kite la. M te asepte, se vre. Men si yo ban w yon premye chans, Yo pa ka ba w dezyèm? Oh. Ok. Tann mwen. Ann ale, Mika, ann ale. Ann ale, monchè. Ok. Ou sou tansyon. Ban m kite w la. Kòman m sou tansyon an? Ban m al bwè ti dlo. Mika, ann ale. Bebe, non. Mika, wi. Wozna? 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 O, o, o! Piti gason, ki kote ke ou prale la? Gade koze mesye, dat m pa wè piti gason. James, Se Wood mennen ba ou paske mwen menm m pap ka pran responsabilite Wood ankò. Kòman mennen Wood ban mwen an? Ki kote ke m prale ansanm avèk Wood? Ou pa fucking konnen se nan lari ke m ap dòmi? Ebyen ou menm ou nan lari w ap dòmi, mwen menm osi se nan lari a m ye kounya. Sa k pase, sa k pase Rosna? Paske nan zòn bò lakay la, yo rayi nou san ke nou pa fè anyen. Kiyès ki rayi w la? Di m non m al kase dan moun nan men. Gade koze. Kisa James ap di konnya di pou al kase dan l? Di m al kase dan moun nan. Gen bagay ou pa konnen. Yo, mache ann ale m al kase dan moun nan. James kanpe la pou m esplike w. M pa menm konn si si pa gen moun k ap tande nou la. W ap ouvè kò w konsa. Sa k pase esplike mwen sa. Mwen m pa konn bagay sa. Avèk vakabon nou devan pitit mwen gyal. James, se kidnape yo kidnape nou wi. Oh! Mwen menm Mika, Wood wi, yo kidnape nou nan zòn nan wi. Kiyès ki fè kalite aksyon sa a, Gyal? M pa konnen. M pa konnen. Kòmsi ou pa konn kiyès ki fè aksyon an? Non, m pa konnen. Yo kidnape nou, yo mande Wood avèk Mika pou m chwazi youn pou yo tiye youn. Apre sa, m tande moun nan di konsa, men se yon fi wi. Li di konsa, li ban m chans lan, bagay sa yo m mèt leve m ale. Èske te gen zam? Wi te gen zam. Ok, ou pa konn figi fi a? M pa konnen l anba kagoul. Ok, si ke ou te konnen l la, m ta pral pou li la men. Ou ta pral pou li la? Ou genlè pran bagay yo nan blag James. Se yon bagay serye m ap esplike w. Kounye a la, e valiz sa ki nan do w la, kote ou prale? M kite zòn nan James. Pa fè sa! Pa fè sa! Ou kite zòn, ki kote ke ou prale avèk timoun nan? James vini James, ou ouvè zèl ou twòp James. Non monchè, ki kote ke ou prale ansanm avèk timoun nan? Kòman ki kote m pral avè l la pa m remèt ou l, mwen menm nan lari. Gyèl pa fè sa, bon ou konnen ke m pa gen okenn kote pou m rete, nan lari a m pull up man, kounye a ou pote timoun ban mwen. Yo pa fè sa menn, pran timoun nan ale lakay Mika, ou wè kèk frekan ou vwa avèk Mika, ou pran valiz ou ap vin pase may sou mwen. E pwoblèm sa m gen avè w la, ou toujou pa kwè nan moun. Enben si w konnen se manti m ap ba ou, pran timoun nan al lakay Mika avè l. Men, pran timoun nan, al fè wout ou, Rosna. Manti wap fè. James pre timoun nan. Kòman w ye la Russo? M anfòm wi Mika e ou menm? Mwen pa twò pli mal non e pandan ke w ap pase lòt bò la ou pa wè madanm mwen pou mwen? Non m pa wè l non, sa k pase? Ooh li te lakay la, li soti m pa konn kote l fè. Ou pa rele l nan telefòn? Mwen rele l m pa jwenn li non. Ah, m te wè l depi maten, m te wè l sou plas la, li t ap jwe avèk ti pitit li an. Aprè sa, m pa gen kontwòl li ankò non. Ah, ok, ok. Ebyen, pa gen pwoblèm non, mèsi, m pral tcheke l pi devan. Ebyen, ok. Dakò. Pa gen pwoblèm non. Pran timoun nan ale lakay ou. Si ke yo t ap touye w, yo t ap touye w deja. Si ke wè ou bon chans la, se ke yo p ap fè w anyen ankò, Gyèl, ou pa bezwen pè. Ou konprann? Gen dwa timoun, gen dwa moun nan se paske l konnen timoun nan se pitit mwen li ye, epi l di konsa ou mèt ale a, paske ou konnen mwen m nan zòn nan m rekonèt anpil Gyal. M rekonèt anpil tout gestè se zanmi m. Ou konprann sa m vle di w la? Ale lakay ou Gyal. M ap pase wè w tande. Ale, ale! Nan lari ke m ye, ou konnen w ap vin pote timoun ban mwen. M pa menm gen manje pou m manje non. Ou pa bezwen vin kote m, m pap la, m pap la, m pral sòti, ou pa bezwen vin kote m non. Rose, kote madanm mwen sa? Talè, talè m ap rele w ankò tande, talè m ap rele w. Rosa! Sa k pase Mika? Kote madanm mwen, li pa vin la a? Oh! M pa wè Rosna non, sa l genyen? Rosna, pandan ke m rive lakay la, li di m ke l ap kite, l ap kite kay la, kounye a m antre, m kite l sou galeri a. Sa Mika pral. ka konte m la? Cheri, Wozna soti, men m te kite l sou galeri a l soti. Kòman l soti a? L kite kay la oubyen? Wi, li di m li kite kay la pou sa k te pase an. Kounye a Mika, ou kite Wozna kite kay la vre? Se ke w pa janm di l konsa si se mwen menm ki te fè sa? M potko di l sa non. Ou kite tout tan sa yo pase Mika ou pa janm di bon Mika kisa k nan tèt ou menm? Men ou konnen fòk mwen te pran yon ti tan pou m kite madanm nan reflechi, pou m kite madanm nan repoze, pou m te di l sa. Non ki reflechi ou te dayè yon bagay ou te bezwen konnen ou te bezwen verifye ou fin fè l Mika ou te sipoze kon w rive lakay la ou ta sipoze di l se ou k te fè sa ou te bezwen tann tout tan sa yo pase? Kèt, èske madanm nan pa la? M pa wè Rosa, Rosa pa vin la Mika. Si ke se ou menm ki kache l, di m wi. Se li k ap rakonte m la, mwen menm ki kache l. Kounye a ou fin kot tifi a kite l la, kounye a ou pa menm konn kot tifi a ale menm, kounye a w ap vin di konsa mwen menm ki koz. Hey, bon Mika sa menm anraje wi mesye. Men Mika prèske fou nan lari a. Bon mezanmi ki koze sa, nan kisa m pran la ake Mika sa? On bagay, ou fin fè m fè yon bagay, ok m chwazi fè l. Tifi a gen dwa toujou strese, li gen dwa pè kay la. Men rive lakay la, di ok, se yon tèks ou te bezwen pase, ou fin fè l, ou fini. Kounya la, ou kite tifi a jis tèlman, kounya e pè ti dam nan pè lakay la wi, ki fè l pran pitit la, li kite kay la. Epi malgre w ap soti, ou wè l ap soti, ou rantre ou pa di l anyen, kounya w vin, se lakay mwen li vin chèche l. Sa l konnen lakay mwen an ye la? Mika sa kòmanse depase lè bòn. Non, Mika sa kòmanse twòp. Kòman w ye la a James? Nèg la wi fanmi. Tande non, ou pa wè Rosna pou mwen, silvouplè? Ah wi, m wè l. Ki kote ou wè l? Ki kote? Apèn li t ap pale ansanm avèk mwen la a wi. Li deplase, li di m l ale lakay li a. Ok, mèsi, n ap gentan pale frè m. Epi, ok, pa gen pwoblèm. Pitit gason m. Ki kote w t al la, mon amour? Kòman, ki kote m te ale a, Mika? M pa t di w m ap kite la? Ah, bebe, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Sa ki pase a pa twò grav ke sa. Kòman sa ki pase a pa twò grav ke sa? Sa Mika ap esplike m la a? Bebe. Oh. Ah, pou yon bagay konsa pase la, pou di m konsa sa k pase a pa twò grav? Ok, ok. Apa e ri w ap ri, ou pran bagay la pou yon blag. Sa vle di se yon blag ou t ap, moun nan t ap fè ansanm avèk nou. Jan m wè w ap ri la, e kòmsi anyen pa t pase. Mon amour, m di w pa bay tèt ou pwoblèm ok. Sa ki pase an, se mwen menm ki fè l. Kòman se ou menm ki fè l la? Bon, m pa ta swete ke w fache non. Men, m te santi ke m an dout, kounye a m gen plis konfyans nan ou. Kòman sa Mika? Kòman se ou menm ki fè l la? M pa konprann sa w ap di m nan. Mon amour. Ah non, si se yon blag w ap fè, blag la pa rive jiske la. Pale avè m klè pou m konprann. Kòman yon blag ou t ap fè a? Non, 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 non. Ah Mika, sa k sot pase la se yon blag? Se ou k t ap fè l? Ok, ban m mete w klè. M pa konprann. Nana, kouzin mwen an, M te di l m santi ke w renmen timoun nan plis pase m. Pou l te fè sa ke l fè an. Li te arive fè l. M wè ke se mwen menm ki te nan dout. Donk, ou renmen nou toulède, men. An sa vle di ou tèlman pa kwè nan mwen e bagay sa w al regle? Manti Mika. Mwen kwè nan ou. Ou pa t ap janm fè yon bagay konsa. Non. Mon amour. Non, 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 m p ap pran sa nan men w. Mwen kwè nan ou chéri doudou. Non Mika, sa w ap di m yo la m pa konnen l. Ou menm ki te dèyè sa ki te fèt lan la? Egzakteman. Non Mika, m pa t janm panse w te nan nivo w te ka fè yon bagay konsa. Jamè. Non. Se kouzin mwen an wi ki fè sa. Enben. Kot sa w pa ka konprann nan? Kisa m pa ka konprann nan ba? Bagay kidnaping konn nan bagay jwèt? Sa Mika ap di m nan? Bagay sa yo konn nan jwèt? Bagay kidnaping? Kòmsi w pa kwè sa ke m di w la bebe? Non m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè nan bagay sa yo. Fè vi mwen dènye desizyon m nan men m se la pou m kite. M pa kwè nan sa w ap di m yo la. Cheri doudou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm mon amour. M santi se mwen menm ki te nan erè, donk ou renmen m vrèman. Ou konprann? M panse sa pap repwodui ankò. Paske m santi ke se ou menm ki fanm pa m nan tout bon vre. Non Mika, m pa kwè se sa w ap di m yo la non. Ou wè tout sa w ap di m la, e pale w ap pale Mika. Sa w ap di m yo la, e pa vre ditou, ditou, ditou. Paske ou menm ou pa te ka fè m bagay konsa. Jamè. Ok, ok. Bon, ou pa kwè m, ban m rele Nana. M ap rele Nana, konsa. M panse w ap ka klè. Ok. Kouz, vin kote m lakay la kounye a, paske m ap pale madanm mwen de sa ki pase an, li pa kwè si se ou menm ki fè sa vrèman. Dakò kouz cheri, m ap tann ou kounye a. Pa mize non. Wozna? Wozna? Fè ti bo pou mwen non. Epa w toujou ret fache an menn. Oh! Me voici! Ou menm ankò? Epa e ri w ap ri ou menm. Sa sa vle di? Relax nan, sa w gen la? Kòmsi ou menm ki gen kò fè m sa? Sa m fè w? M pa fè w anyen non. Ah! Nou pa sipoze jwe avèk lavi moun konsa non. Paske nou te ka menm touye m la. Nou te ka pa ban m yon bal, men m te ka endispoze, m tonbe m mouri sou kont nou. Ou pa t ap endispoze. Kòman sa? Oh! Ban m pale avè w kouzin. Se yon tès m te bezwen pase w. Yon tès ou te bezwen pase m? Kounye a konsa, pa di m w abitye tiye moun deja non. Kouzin ou pa moun konsa. Vrèman, jan m wè ou mete w aktris la pou fè yon bagay konsa. Ah machè, ou se yon bon aktris. Oh! Jis yon tès m te bezwen pase w. Ki jan de tès li ye la? Bebe, ou pa oblije ap pale konsa non, bon moun tankou w pa ka plede fache, ok? Jan ke m te di w lan, M te bezwen wè èske w renmen m vrèman se pa sèl timoun nan ke w renmen. Donk m arive wè se mwen menm ki te nan erè cheri. Ou se yon bon moun Rosna. Ou se yon bon moun anpil. Konsèy m ka ba ou rete moun ou ye a, rete jan w ye a. Sa vle di, se yon tès nou t ap pase m ki fè tout bagay sa yo. Ah wi bebe. Men èske nou konnen ki enpak sa fè sou mwen? Men, m panse ke ou te ka gentan wè se vwa Mili. An? Zam konn ap fè tande vwa? E pa manti. Bon m pa chanje vwa m Rosna, kòman w fè pa wè se mwen? An, lè w pa chanje vwa w la mwen depi m wè zam abrite sou mwen, menm si m te rekonèt moun nan, pa ka di w rekonèt moun nan non. Menm si w te tande vwa moun nan, sa pa menm vin nan lide w menm non pou ta pale. E si moun nan eklate sèvèl ou pandan w di entèl? Oh men menm m pat menm wè sa menm, m pa menm wè si se ou menm. Pase zam nan sèlman m wè a, bon nanm sou mwen gentan ale. Ok. Rete jan ke ou ye an bebe. E tout gason ta sipoze gen yon fanm konsa. Yon bon madanm, yon bon demen. Se pa vre? Yon bon mari tou. Se pa ri m te ka ri non. Lè m ap imajine m ak aksyon sa yo ki fin pase a, pou m wè se ou menm. M te jis vle pase yon tès pou m wè si w renmen Mika tout bon. Mezanmi, m pa te ka fè sa. Egzatman sa m pa t panse a se sa. M felisite w. Oh waw. Oh bon m mete zam nan la pou m pa panse. Waw, Rosna ret moun ou ye a tande cheri. Mika m pap rete non, m ap prale wi. Ebyen ok kouz, mèsi wi. Dakò.